Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Bon week-end à chacun de vous. 21 mars 2026, mwa mas la prale. Kòman sila yo ki nan entènasyonal la ye, sila yo ki nan peyi Dayiti, nostalji, tchenbe rèd pa moli, epi fòk nou vanse. Antouka, fòs lòd yo y ap pwogrese o nivo de Bisantnè e Matisan. Ekoute, fòs lòd yo entansifye operasyon nan santre vil Pòtoprens e anrejistre avanse notab fas ak gwoup ame ki kontwole plizyè zòn estratejik. Daprè divès sous nou kapab fè konfyans, plizyè prezime manm gang mouri nan kad entèvansyon fòs lòd yo ap mennen sou diferan kote nan kapital la. Operasyon sa yo nan avni Kristòf, tou pre fakilte syans imèn, jiska Bisantnè e Pòtay Leyogàn. Nan sektè sa yo ki te lontan anba men gwoup ame, fòs sekirite yo mennen aksyon ofansiv ki vize repran kontwòl teritwa la. Nan yon moman kote chak bandi ap eseye make teritwa yo, ofansiv sila a, ebyen, se yon pa anplis. Moman ki make ofansiv sila a, se entèvansyon ki fèt nan Stad Nasyonal Sylvio Cator kote genyen endividi ame ki yo menm te retranche. Ajan Lapolis Nasyonal Dayiti pote boure anndan stad la e fòse moun ki te anndan an retire kò yo pou kapab aksede ak sèten zòn kote bandi yo yo menm yo al kache. Nan kontinite aksyon yo, fòs lòd yo pwogrese vè Matisan 7, yon zòn konsidere kòm yon bastyon gwoup ame. Avanse sa yo, byenke pasyèl, reprezante yon tounan nan ofansiv ki vize retabli otorite Leta nan katye estratejik yo. Sou tèren an, popilasyon an obsève avèk atansyon devlopman aktivite sa yo e yo kwè e yo rete tou avèk espwa kapab gen yon retou pwogresif nòmal. Retablisman sekirite nan zòn sa yo kapab notaman pèmèt reouvèti aksè ak antre nan kapital la, yon aks vital pou sikilasyon moun epi tou machandiz. Si operasyon sa yo temwanye volonte otorite yo pou repran kontwòl sèten zòn kritik ki fè fas ak anpil defi, ebyen konsolidasyon aki sa yo e prevansyon yon retou gwoup ame rete yon anje majè nan jou k ap vini la yo. Lapolis nasyonal ap frape e lapolis nasyonal dwe kontinye bay volim daprè sa anpil abitan fè konnen. Wout nasyonal nimewo 1 an te bloke nan nivo komin Monwi jounen vandredi 20 mas 2026 lan. Kiyès ki bloke l? Se gwoup ame nèg taliban yo ki gen nan tèt yo Jeff Kanaran. Nèg yo ta pral kouri bloke wout sila a se aprè yo fin aprann ke genyen yon manm nan kowalisyon ki se Brother Jeans ki li menm te sou wout pou li kapab pote boure sou yo. Jiskaprezan, ebyen, se te nan aprè midi, fòs lòd yo pa t rive pote boure nan Monwi pou te kapab debloke wout nasyonal la. Alò, se bandi ame yo ki yo menm te bloke wout lan paske yo te tande ke Blòdè Jean t ap rive. Pou Monwi, rès zòn ki nan depatman an ki sou komin Senmak pli patikilyèman. Fòk nou di ke taliban yo menm depi kèk tan la yo antre nan yon lojik mete an plas yon seri de estrateji de manyè aske pou yo kapab anpeche avanse e fòs lòd e gwoup dotodefans ki ap batay kont yo. Dènyeman la a, nou ta kapab di genyen yon bèl avanse ki fèt sou komin sila yo. E yon bon pati nan Senmak e yon bon pati nan Monwi. Paske pa bliye te genyen nèg ti manchèt yo ki yo menm fè lapè ansanm avèk Ali k ap fè yon avanse sou nèg taliban yo. E menm nèg sa yo, yo mande pou ke nèg ki nan koridò 1, koridò 2, nèg Pyè Payen, nèg ki nan Mòn Kanga pou kapab avanse se kòmsi yo ta fè yon bannann peze avèk taliban yo. Men pa bliye, taliban yo tou yo menm y ap defini kèlke estrateji. Nèg yo bloke anpil kote la a sitou nan zòn Mòn Kanga pou kapab anpeche avanse yon seri de nèg. E pa bliye nou te fè yon emisyon pou nou di w ke nèg yo mete yon 2 grenn snaypè. Men malgre sa se pa sifi paske nèg yo yo angoufre yo la nan lapèrèz. A ben wi, nèg yo, yo vrèman pè paske Lè yo gade sa k ap pase nan depatman Latibonit lan, yon pati nan Lwès, paske nou konnen Akayè se nan Lwès, ebyen, nèg yo di tèt yo, Hum! Se pa menm batay ak Pòtoprens, ak kèk lòt kote nan peyi an la, paske moun sa yo, yo sanble se lè esklav t ap goumen ak moun ki kolonize yo, wi, pou pran endepandans. Donk, se konsa bagay la ye. Donk, imedyatman nèg yo tande yon nouvèl, genyen de twa nèg nan gwoup otodefans k ap vini la a, ebyen se tèt chaje. Gen yon ensidan ki pase la a, se Okay. Se pandan jounen vandredi 20 mas 2026 la, yon avyon IBC li derape, li kite pis lan, l al frape nan griy lan, tèt avyon an gentan pran lari tout bagay. Men kisa ki lakòz ensidan sila? Avyon sa li t ap sòti Miami, li vin gen yon pwoblèm pou l frennen sou yon pist ki inonde an rezon lapli ki t ap tonbe, men pasajè yo, yo te evakye sen e sof. Avyon konpayi IBC Airways, li derape, li kite pis la jounen vandredi an nan kad yon aterisaj nan ayewopò Antoine Simon nan Okay, an rezon gwo lapli ki t ap tonbe. Aparèy la ki te transpòte yon dizèn pasaje sou yon vòl ki relye Miami ak vil sa ki nan sid peyi Dayiti, rankontre divès pwoblèm pou l te kapab frennen sou yon pist ki genyen dlo sou li. Paske lapli t ap tonbe, se sa otorite yo fè konnen. Pa genyen blese. Dye swa louwe antouka. Avyon an te imobilize nan zòn sekirite ayewopò la, nen li pwente vè wout nasyonal nimewo 7 la, jiska eksteryè kloti ki fèmen espas la. Pa gen blese, ni moun ki mouri, men pasaje yo te vrèman sou chòk alò ke avyon an t ap pwoche pou rive Okay, kapital depatman Sid peyi an, anba lapli. Ebyen, te gen yon fèb vizibilite. Li te oblije efektye plizyè sèk avan li tante ateri, se sa yon manm nan ekipaj la li menm fè konnen. Avyon an finalman ateri nan mitan pis lan, sa ki redui distans frenaj ki disponib lan. Ok, si l te nan pwent, li pa t ap gentan rive la paske lè l nan mitan an, donk letan pou li frennen, bon, li derape. Pilòt la konfwonte ak yon vizibilite redwit, li batay pou kapab stabilize aparèy la avan ke li t ap al pran trajektwa sila. 4 lòt avyon te twouve yo nan espas sila a nan menm moman an, men yo menm tou yo pa t afekte. Ensidan sila a pwodui alò ke nan sid peyi a, ebyen depatman sa a li rete an alèt jòn an rezon lapli k ap tonbe e ki kontinye ap tonbe sou depatman sila a. Sa k rive m jodi a yon ti jan kraze moral mwen. Vrèman kraze moral mwen. Gwo kou. Vrèman on kou terib. Epi, ou konn sa m ap di nou? E pa teren k pa genyen non. Gen tè, gen espas. Gen tè, gen espas. Pis ayewopò a avèk wout la, se 75 mèt de pis la, kot pis la fini an, avèk wout nasyonal la, 75 mèt. Kouman w konprann sa? Eksplike m sa. Ou de wout, kòmsi avyon an fè, ann di, 75 mèt pou l rive nan lari a. Lè li kite pis la epi l file nan lari a. Li kraze fence lan, sa gen moun ki di se e fence li ye, e li kraze fence lan epi l tou soti nan lari a. E se fence lan ki kenbe l. Fence lan ba l kase nan vitès ke l te genyen lan. Si e pa sa e tout lari a l t ap pran epi l pati l ale. Antre kay vwazen pase devan ayewopò a, m wè gen kay moun ki konstwi. Kòmsi leta chak fwa ap eksplike moun yo, kòmsi moun yo pa janm vwayaje al okenn kote. Pou moun ki abitye ale pa egzanp Isabela, ayewopò Joaquin Balaguer. Se yon wout a 4 vwa wi k antre nan èpòt la. Wout sa eksklizivman pou èpòt la wi. Depi w nik antre nan wout la, pa gen okenn lòt kote w prale, se nan èpòt la w ap antre. E pa yon wout kòmsi w ap file pou al okenn kote. Wout la rive egzakteman nan ayewopò a. Yon wout a 4 vwa, 2 desann, 2 monte. Wout sa a antre dirèk nan ayewopò a. Pa gen afè kòmsi m ta di w devan ayewopò, machann, ti, ti tonèl, ti bagay. Ou annik soti, ou annik soti nan, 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 nan arive a, ou fè 15 pa, epi se nan lari a ou rantre, lè w antre nan lari a, ou travèse lòt lari a, on, on, on la, on, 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 on wout. Konbyen vwa l ye la? Se 2 vwa l ye, on wout 6 mèt, 6 mèt 50. Epi kounye a w travèse lari a, fas pou fas ou se 2 machann ki kanpe k ap vann ou. Erezman pa gen gwo malè k fèt, men ayewopò a, li oblije, nou oblije repanse l. E n fò n fò n met moun serye. E se pi gwo pwoblèm nan sa, ann Ayiti, moun ki kapab yo, moun ki gen nivo yo, yo pa janm mete yo nan pòs. Antouka bagay sa banm yon tèt fè mal paske se talè a m kite m sanse kite ayewopò a. Nou te nan yon bann diskisyon avèk 2 moun la sou sa k rive a. Se yon veritab desepsyon e m panse yon nonm ou pa ka ou pa ka kontinye ou konprann, m pa kwè n ka kontinye konsa. Ou konprann? M pa kwè nou ka kontinye konsa. Ou konprann? Nou pa ka kontinye konsa. Ou konprann? Nou vrèman pa ka kontinye konsa. Antouka, m fè anpil efò, onètman, pou ke mwen mwen avèk nou aswè a. Men moral la yon ti jan dawonn. Moral la yon ti jan vrèman dawonn. Lesly Voltaire, architecte de son état. Epi ou konn sa k di a? Nèg ki bo sa se yon achitèk wi. Nèg ki fè sa se yon achitèk. Epi nèg isit toujou kreye yon jan pou yo fè ti zanmi yo fè kòb la. Li gentan fè e konpayi Vob fè yon lajan la sou ayewopò a. On parle de plus de milyon dola ameriken. Nèg yo di w 500, 500 mèt. Nan gon kesyon, èske 500 mèt? Gon moun ki te mezire l? Oditè, ekskize m wi, ou konnen, m ap jere tout pwoblèm, m ap jere tansyon, m ap jere tout kalite lòt bagay. E m konn ki nivo lanmou, apresyasyon ke n gen pou emisyon an. Men m tèlman kòmsi fache jodi a, tèt la fè m mal anpil. Akòde m sa a tanpri aswè a pou m pran yon ti poz epi n ap retounen lendi. Paske mwen m panse ke fò n moun. Fò nou moun. Ba yo gon jan yo fèt. Ba yo gon jan pou fèt. E gwo diskisyon sipoze fèt sou kesyon ayewopò sa jodi a la. Swa n gon ayewopò serye tout bon, oubyen n pa gen anyen ditou. Men fè moun vin ri nou griyen dan sou nou. Kouman w konprann sa? Avyon ap frape moto avèk 2 moun pasaje. Quelle est cette histoire? An Ayiti nou jwenn avyon frape bourik. Moun ap pouse avyon. Avyon fè aksidan ak lòt ak lòt avyon. Bon, sa rive nan tout peyi. Nèg pran antre an èpòt, pran avyon, mete l deyò, al met dife ladan l. Nou tèlman konn istwa nan peyi Dayiti sa a, se yon bagay tèt chaje. Se yon bagay tèt chaje. Mwen menm onètman m pa ka, m pa ka. M pa ka, m pa ka, li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Nan ayewopò a la, Antoine Simon an, lè w rive nan sa yo rele arive a, y annik ouvè pòt la pou soti. Devan gen nenpòt 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 chofè taksi moto. Chofè taksi moto a vin pran nan pòt la. Quelle est cette histoire? Vin mande w, èske a kès ou prale, ou prale la? Pa konsa mesye. Ki ba moun nan chans li pou l soti. Pa gon moun ki wè sa pa bon. Kòm se sèl mwen k wè sa. Chofè moto taksi oubyen machin vin kanpe tann pou yo nik ouvè pòt la. E pa deyò ayewopò a non, nan lakou a l touye. Epi l pap. Ah, ann bay vag tande. Ok. Ann bay vag tande. Mwen m panse ke e sa k gen la, epi ou konn sa k di an, se ke gon pakèt ayisyen, rèv yo se tounen nan peyi yo. Men ban m di nou sa, ou menm k ap viv aletranje, peyi a poko pare pou ou. Ou ka vrèman reziye w fè ti sakrifis w vini, men peyi sa poko pare pou ou. Gen bon peyi ki pare. Peyi a pa pare pou anyen. E aswè a avyon ap dòmi kote l ye a. E l ka fè plizyè jou kote l ye a. Fòk ta gen. Epi ou konn sa k di a nèg yo ouvè ayewopò a. Pa gen okenn enfrastrikti yo met anndan l. Anyen. Pa gen okenn enfrastrikti. Anyen, anyen, anyen. Ey Leslie Voltaire! Epi nèg la di l achitèk, epi l abitye vwayaje. Oditè, tanpri, favorize m sa pou aswè a, kite m ale epi n a pale demen si Dye ve paske yon volim strès la m p ap ka kontinye pran. Pito m pa pale de sa, m fè ti ben, repoze, epi m di w talè a la n sot anwo a epi pou n kapab rilaks, oke. Il y a une très bonne nouvelle pour les religieux, libération Père Jean Robert Louis, après 44 jours de captivité et soulagement bien sûr nan kominote katolik lan. Aprè plis pase yon mwa dangwas, Pè Jean Robert Louis li menm jwenn libète li vandredi 20 mas, sa ki mete yon bout a 44 jours de captivité. Yo te leve li le 29 janvye nan Dèlma 75. Prèt la Li te retni an otaj pa endividi ame nan yon kontèks ensekirite ki frape kapital peyi Dayiti. Si liberasyon sa a pwovoke anpil soulajman nan legliz katolik, men tou nan ansanm kominote kretyèn nan peyi an, fidèl, pwòch e responsab relijye yo menm eksprime kontantman yo e emosyon yo aprè liberasyon sila. Pandan detansyon li, anpil inisyativ soutyen te òganize atravè peyi a. Divès chèn de priyè, rasanbleman espirityèl e mesaj solidarite temwanye atachman popilasyon an ak prèt sila anpil moun konnen pou angajman sosyal e pastoral li. Responsab legliz yo salye mobilizasyon sila a ki mete an avan fòs lafwa ak inite nan moman kriz yo. Yo soulinye ke eprèv sila, byen ke doulourez, li ranfòse lyen nan kominote relijyez la. Figi respekte pou enplikasyon ni bò kote sila yo ki pi vilnerab, Pè Jean Robert Louis te benefisye yon gwo soutyen tan sou plan relijye ke sivil. Liberasyon li jounen jodi a anpil moun wè sa tankou yon sinyal espwa nan yon peyi ki fè fas ak yon rekridesans zak vyolans e anlèvman. Toutfwa, evenman sila relanse preyokipasyon sou sekirite sitwayen yo ikonpri figi relijyez yo. Plizyè vwa te mande pou gen yon aksyon konkrèt pou kapab frennen fenomèn sila epi tou pwoteje popilasyon an. Annatandan, responsab relijye yo envite pou kapab transfòme moman soulajman sa a tankou yon apèl solidarite, rezilyans epi tou koezyon sosyal. Yo ankouraje fidèl yo pou kapab rete ini fas ak divès defi e kontinye bay jarèt ak valè lapè nan yon kontèks nasyonal ki parèt toujou frajil. Pa gen enfòmasyon ki bay pou ta fè konnen si fanmi an vèse lajan bay kidnapè yo. Nou prale nan peyi Etazini pou kwè li la Washington sanble depase paske yo pale de yon bidjè militè, yon demand eksploziv ki rive nan 200 milya. E pou kisa? An sèlman yon mwa, poko menm gen yon mwa paske le 21 sa fè 22 jours de guerre. Ebyen Pentagòn soumèt yon demand bidjetè eksepsyonèl anviwon 200 milya de dola ak Mezon Blanch yon mannyè pou kapab soutni operasyon militè kont peyi Iran. Poukisa ou oblije al depanse tout lajan sila a? Pandansetan mond lan te byen pwòp, nou reveye l avèk yon lagè. Epi pandan nou panse ke nou pral ratibwaze, ebyen advèsè a li kenbe tèt. Rekèt sila a li dwe egzamine e apwouve pa Kongrè Etazini. Li rive nan yon kontèks tansyon kwasant sou plan jewopolitik ak presyon sou finans piblik amerikèn. Sekretè defans peyi Lèzetazini li menm nyanse montan yo bay la, pandan li fè kwè ke bezwen yo kapab evolye an fonksyon sitiyasyon ki genyen sou tèren an. Lajan sa a, li kapab mete sou 150 milya ki deja angaje sou administrasyon Donald Trump lan, ki mete ak yon nivo rekò depans ki lye ak konfli sila. Sou plan politik, demand sa a li sisite anpil reyaksyon nan Kapitòl. Plizyè palmantè denonse absans kad legal klè ki ankadre operasyon militè yo, pandan yo mande pou genyen transparans sou objektif ki vize yo. Reprezantan repibliken Ken Calvert estime ke depans siplemantè sa yo nesesè pou kapab kenbe kapasite operasyonèl fòs zame a. Tandi ke demokrat Betty Colum, li menm li opoze fèmeman ak tout apwobasyon san garanti. Li ensiste notamman sou nesesite yon kontwòl strik fon piblik epitou klarifikasyon finalite estratejik yo. Dezakò sila a, li montre ke genyen yon frakti kanmenm nan Kongrè a, kote demokrat ak repibliken pran tan pou kapab mete yo dakò sou konduit politik militè peyi Lèzetazini aletranje. Deba yo pral parèt yon ti jan entans, pandan ke demand sa a li menm li kapab debouche sou yon afwontman bidjetè majè ki nesesite konpwomi difisil antre 2 kan yo. Bò kote pa li, prezidan Chanm Reprezantan an, Mike Johnson, evoke posibilite yon dezeskalad nan operasyon k ap fèt la yo e dan pa two lontan, sa ki lese konprann yon evantyèl rediksyon bezwen finansye yo. Ipotèz sila a, li rete ensèten, tan ke dinamik sou tèren yo, yo toujou enstab. Odela konsiderasyon bidjetè yo, demand sila a montre anje estratejik e politik ki gen a wè ak angajman militè ameriken. Li poze tou kesyon sou soutnabilite depans sa yo nan yon kontèks entènasyonal make pa kriz ki genyen atravè lemond ki rann mond lan pi frajil paske yo pa vle priyorize dyalòg e negosyasyon. Nou pral tande pou kwè l ye la a, Edwin Daniel Zeny, ansyen senatè, di Edo, sou divès dosye sansib peyi Dayiti. Monchè li li dokiman gen fay ladann men map map diw plis mwen gen pwoblèm avèk moun ki pwopozel la paske e pa bliye ke Jovenel nèg yo manje Jovenel e 6 mwa ki te rete donk e kounye an nèg yo fè 5 ans e se menm ekip la gen anpil bagay moun yo pa konnen Ariel Henry ou wè nèg yap pale sesi sela e pa Martelly Ariel Henry Ariel Henry bò pal t anfas Martelly donk sa son ti jeu de mot map fè avèw pou konprann ke chak ekip ki monte la gen enterè pèsonèl yo a ekip pa yo e se la le problème d'Haïti paske chak ekip ki monte la li monte a pwoblèm li monte avèk pwoblèm ekip ki poul rezoud avan de rezoud le problème d'Haïti èske nou konprann oubyen les problèmes tout pwoblèm ayisyen Ayiti e se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou gen nan peyi an se ke chak gwoup ki monte li monte a ekip li poul rezoud pwoblèm li la Didier monte a ekip li, ki se ekip Preval la, ki te la deja, ke Martelly te pran pouvwa a nan men l, yo te di yo prefere pran yon vagabon, yon chawony met sou pouvwa a olye yo ret nan moun sa yo. Ok! Mentnan, se menm nèg sa yo k tounen avèk les mêmes idées, menm bagay la, menm ideyoloji, menm konsepsyon de pran le pouvoir avèk nan eleksyon, men fò yo gen mwayen nan men yo. Pou yo gen mwayen nan men yo, fò yo ba yo chak yon ministè oubyen yon direksyon depatmantal. E la pwoblèm nan ye. Se la pwoblèm nan ye. Ou pa ka viv de politik. Yon politisyen pa ka viv, gade, ou rive Sendomeng la, al gade yon depite. Chak nèg gon ti biznis pa pa yo. Al gade yon senatè. Yon senatè ki gen bon gou, malgre konstitisyon e gon lòt lwa yo pi bon ke pa nou yo. Paske men menm ann Ayiti, m gen yon magazen ki te rele Maison Edozeni, m te vann machin, moto. Lè m rive majistra, senatè mande m pou m retire kò m ladan l pou pa gen konfli denterè. Tandiske nan Repiblik Dominikèn, se lekontrè. Se lekontrè. Tout nèg yo, lè w pran Bautista, senatè Bautista, senatè 6, 7, 3, nan zòn li, tout fim yo, tout sa k ap fèt anndan depatman li, se li pou jwenn li. Se li, e mizisyen an k jwenn yo. Misye gen fim e konstriksyon li, se li k pou fè wout. Donk, ou menm, se lekontrè. Donk, gon pakèt bagay, gon pakèt bagay, m pa t ap siyen. M pa t ap siyen pak la paske se yon pak ki fèt pou nèg yo. Men m bezwen yon bagay pou le peyi. M bezwen yon bagay pou nèg yo respekte. M bezwen yon bagay, m bezwen yon bagay. Dayè, si w gade byen, yon peyi ki gen tout pwoblèm sa, nèg yo nan chanje moun yo ye. M ap gade minis, minis travo piblik la, m ap gade misye, e kòmsi m ta di w se yon aktè. L ap salye tout moun kòmsi m ta di w li gitan, li gitan wo gra, li gitan. Nèg la t atè a la, Kounye la misye misye ap salye tout map gade misye kap kòmsi m ta di w son aktè son chantè son bagay kap pase men se aksyon m bezwen se aksyon m bezwen mentnan nou paka pran yon peyi pou nap pran nan ti zanmi chak moun vini yo vin regle afè politik yo ou ka regle afè politik ou men kite l mache kite peyi a mache mete baliz mete lajistis ou anfòm mete lapolis ou anfòm ekipe lapolis ou ekipe lajistis èske w konprann sa m vle di w la fè tout bagay yo jan pou n fè yo bay peyi a stabilite politik la pou gwo milyadè yo e pa gran nèg e pa ti malere tankou m ki gen ki gen 2 milyon 1 milyon non non n ap pale bon gran nèg ki pou vin debake la nan peyi a ki pou vin an ouvè peyi a. Avan yè m ap gade yon bagay mesye dam yon nèg miragwàn kote k bay plis kòb youn nan pò k bay plis kòb yon nèg k ap kaka nan lanmè a a mesye a mesye a mesye kanmenm un peu de tenue kanmenm sa vle di ke gouvènman k ap fè kòb la lè li pran kòb la li voye l pòtoprens epi kounye a l al di w men sa nou fè pa mwa. M konn tande direktè dwàn yo k ap fè elòj ke yo fè 20 konbyen milya, konbyen sesi, yo pa bay, yo pa ta imajine. Men an fen de kont, Miragwàn, sa Miragwàn jwenn? Se tout bagay ki pou chanje nan peyi a wi, se tout lwa yo pou chanje. Ou pon, m te majistra Jakmèl, pou m leve, pou m leve yon yon fatra, yon yon kamyon sab nan lari a, e lè m al nan lwa yo, e 0 goud 50 wi. Pou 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 takse moun nan. Lwa ki la depi 30 ans. Ou tande nèg yo ap di w yo fò lekòl, Edozeni pa t al lekòl, menm pi fò pase yo wi. Men m al chèche. Paske lè m konn lakin mwen, paske lè yo di w kòman yo twò fò, yo pa menm konnen kon majistra e nan yon vil, sa depan e ki vil, sa depan ki nivo bagay majistra e vil lan. Enben Jakmèl ki te majistra, 0 goud 50 pou bay nèg la kòm kòm bagay si l pa leve fatra, si l pa leve bagay la. Bon kouman pou vil la, kouman pou vil la fè mache? Gon pakèt bagay ki pou chanje. Lwa yo fò yo chanje yo. M la nan Jakmèl m ta byen renmen majistra Jakmèl ankò. Men lè m konnen m pral majistra Jakmèl e mwen pral depanse tout kòb mwen. E ou gen ou gen m gen prèske m gen prèske 30 a 50 a 60 mil kay nan vil mwen. Kounye an l ka plis. 60 mil kay, 60 mil kay sa yo, enpo lokatif yo pa vle peye l, fòk lwa a vini yon krim si w pa peye. Ou pa ka pa peye epi w kanpe ou di sa w pral fè ak kòb mwen. Sa w pral fè ak kòb mwen, ou p ap fè anyen ak kòb mwen. Non. Se yon krim menm jan a Lèzetazini pou l ye, menm jan a Sendomeng. Ensidsuit. Ou pran, ou pran, ou pran lisans la, yo pran lisans ou, lapolis pran lisans ou, l ap fè kontwòl la, li pran lisans ou. Li fè w al peye, se nan trezò piblik ou peye, e pa nan vil la. Vil la pa jwenn anyen. Tout gwo otèl nan vil la yo, m tou fon pase nèt pou ou, tout gwo otèl nan vil la yo, tout gwo bank yo, Pòtoprens yo peye. De kisa vil la ap viv? Donk se pou te dire ke mwen menm sa fè m pa siyen ni se paske nèg yo se afè pa yo y ap regle, se tèt yo y ap regle, men jou gon bon bagay de stabilite vre w ap jwenn Edozeni Pòtoprens, wè m pa mande Pòtoprens, w ap jwenn mwen nan kote y ap fè l la, swa nan ki otèl sa, w ap jwenn mwen chita tout ekip mwen nou vin siyen. Lè gen yon bagay serye pou fò stabilite, paske mwen menm mwen kwè nan stabilite a, e stabilite a, tankou jan m di w pou m avanse pou m fini, m pa konn si n ap fini, m di w ke fòk ou bay stabilite a, pou bay stabilite a, e li pral bay stabilite ekonomik lan, e li pa pè lè yon nèg ak tande li bezwen envesti, gen pakèt moun ki bezwen envesti dan lemond y ap chèche ti peyi, Y ap chèche peyi tyè mond, y ap chèche peyi kote gen bon, anpil, pa egzanp, ou pran Ayiti. Ayiti gen yon mendèv anraje, yon pakèt nèg chita sou ban ap jwe domino. Ou jwenn sou tout kote ou pase, ou jwenn yon pakèt jenn gason, men gwo nèg, men gwosè peso yo, ki ka mache, ki ka travay, li chita l ap jwe domino. L ap jwe domino paske l pa jwenn travay. Enben, Ayiti genyen mendèv lan. Donk gen blan, gen bon gran nèg ki nan lòt peyi ki bezwen vin envesti, ki bezwen vin fè pa egzanp motosiklèt. M te mande yon chinwa pou l vin fè motosiklèt yo deja paske se pa e pa fè yo fè motosiklèt, se asanblaj. M di yo ann fè asanblaj la nan depatman Sidès. Yo di mwen pou yo vin kraze l. Chinwa di m pou yo vin boule l, pou yo vin vòlè tout bagay. Mwen, e men èske se manti? Se pa manti, ki sekirite w genyen? Chinwa di m ki lopital ou genyen? Si pitit mwen tonbe la, ki lopital ou genyen? M ap mouri pou sa m riske? M pa ayisyen. M ap riske lakay mwen an Chin. Mwen dakò avè l. Fò w jwenn stabilite a patwon. E se sa k stabilite a. Jan w ap depoze la, nou pa anvi kite w ale menm, nou gen 2 ti kesyon pou w ankò. E kòm chèf de pati politik, èske w santi w konfòtab a konsèy elektoral pwovizwa sa a, e ou di mwens ou estime li ta enpòtan pou gon pase men ki fèt ladan l? Bon, men menm pase men an, mwen plis wè nèg ki prezidan an la, misye plizoumwen kapab fè de bagay si l jwenn latitid, si l jwenn lajan, si l jwenn mwayen. Sèl bagay m pa vle nèg yo presipite, paske di m w ap fè eleksyon rapid jan w di m la, an avril la pou nèg al poze, al pote kandida yo, nèg k ap poze kandidati yo pou y al pote bagay, m di a, e gon ti pwoblèm la. Fò n pa kite blan an fè nou fè makak. Paske blan an li menm konprann ke se eleksyon, se ou met yon prezidan ki pral, e pa vre. Ou gen dwa fè, ou gen dwa fè 10 an la avèk yon Alix Fils-Aimé si ke l t ap fè bagay yo kòrèk. Si ke l t ap mete menm jan avèk Paul Kagame, menm jan avèk Traoré, ou wè nèg y ap kouri di, a Traoré, depi w Ayisyen pale. Li pale w de misye Burkina Faso. Men son diktatè li ye. E pa nan eleksyon l ale, son pouvwa l pran. Èske w konprann sa m vle di w la? Men li jwenn mwayen pou l fè sa pou l fè epi tout moun renmen l. M pa bezwen nèg vin la pou vin di m ou te eli a 300 mil vwa, 400 mil vwa. Pa sa ki enterese m. Sa ki enterese m se le développement de ce pays. Èske w konprann sa m vle di w la? Kèlkeswa moun, d'où qu'elle vienne, kèlkeswa moun ki bay li a, On nèg pa tankou Alix Didier Fils-Aimé ki la a, si misye ta bay on bagay serye e epi misye ap fè de bagay pou tout moun wè ke bagay yo ap fèt. Paske kounye a la misye gen konbyen mwa, on mwa edmi, 2 mwa la pou kont li. Men nou pa santi anyen, misye la depi 1 an konbyen, nou pa santi anyen. Kounye a la si w mande m, si w mande m sa w mande m lan, m ap di w m pa kwè, m pa fè ankenn moun konfyans bagay paske tout nèg y ap travay pou tèt yo, a ekip yo. Si w gade tankou jan m di w, ou tande agrikilti Joana Zre, ou tande ki te la sou Preval, ou tande entèl e Youri Lanbè, ou tande entèl tèl kote, tèl moun, tèl kote, tèl moun. Men tout nèg sa yo nèg ki pase, ki kase, ki kase dan yo. Ki kase dan yo. Donk mentnan, m pa ka, m pa ka, m pa ka, m pa ka kwè ladan yo. Èske w konprann sa m vle di w la? Bon, e si m ta mande senatè a, byen antandi nou konnen ou di nou sa la deja ke eleksyon yo p ap posib ane sa a, men nou gade nou wè gouvènman an li deklare ane 2026 lan ane elektoral e nou wè gen anpil moun ki mache nan lojik la, men anpil moun panse tou disi nou deja twazyèm mwa nan ane a, si pa gen anyen k fèt eleksyon yo p ap posib. E jiskaprezan senatè ou toujou gen menm pozisyon an, kòman w wè reyalizasyon eleksyon yo? Bon, mwen menm m te di w li deja, m pa wè eleksyon kapab fèt la. Materyèlman pou mwen enposib paske gen de zòn la nan seksyon kominal yo, nan komin yo la, ke ou pa gen wout pou al ladan yo. Sa m ap pale bagay san lòt ensekirite a wi. E m pa pale m ap pale w sou ensekirite premyèman. Ou gon sekirite ensekirite alimantè. Ou gade, ou gon pakèt bagay pou rezoud anvan w al nan eleksyon. E sa fè m di moun yo, fò n chita a blan pou n pale a blan. Nou pa ka pè blan. Fò n chita a blan pou n pale dotanplis kounye an blan pa bay viza. Si w nonm gon grenn viza la, l ap fini tèl lè. Bon, yo pa bay viza ankò. Bon, sa w gen pou w pè ankò? Kounye a, se Ayiti pou n rezoud. Paske, Pwoblèm, pwoblèm lan la, kouman yon nèg pral nan eleksyon, tandiske ou gon pakèt moun, bon, men youn nan pi gwo pwoblèm de baz pwoblèm elektora a. Ou gon pakèt moun, alò fò n di sa tou, pèp la pou bokou nan sa peyi a ye la a tou wi. Paske men menm si m pral nan eleksyon la a, egzanp, tèlman gen pwoblèm ekonomik anndan peyi a, m ap jwenn 10,000 moun kanpe devan baryè m pou m peye lekòl pou yo. Men menm si yon nèg ki gran nèg nan tèt mwen, m gran nèg nan tèt mwen, m gen ti mwayen pa m. Nan tèt mwen m se yon gran nèg, menm lè m pa gen 100 dola m se yon gran nèg. E konsa m viv, e konsa m leve, e konsa yo konstwi m lakay mwen. Mentnan, lè yon nèg vin devan lakay mwen, li di m madanm li lopital, pitit li sesi, pa al lekòl, men menm pou m bon, pou m pase pou pi bon, m peye. Kounye a, yon nèg ki malere, yon nèg ki doktè, ki pa gen gwo klinik, sa leta oubyen a yon bagay l ap travay, k ap rantre petèt 1500 dola ameriken, 2000 dola ameriken pa mwa. Bon mentnan lè w fè l depanse 10,000, 15,000, 20,000 dola ma, lè l rive o pouvwa, li pa pral tire kòb li? Gen de nèg la m konnen ki gwo chèf, w ap tande non, e kay yo wi yo konn mete nan izirye, pran 200,000 dola sou kay yo pou y al nan eleksyon. Lè l fin fèt, li pa pral peye izirye a? Mentnan, nou retounen ankò, Melissa, sou stabilite politik. Lè gen stabilite politik, gen nèg ki konn vin mande w la k p ap vin mande w paske l okipe a travay li, li gen kòb. Li mande w paske pitit li ap mouri grangou, li pa ka voye pitit li lekòl, bagay la depase l. Men lè w met stabilite politik la, m tounen sou li ankò, lè w met stabilite politik la, nèg sa pa bezwen Edo Zenny. Lè l wè m, l ap di m, Comment vas-tu? Edo anfòm, tout bagay anfòm. L ale, li p ap kanpe pou l tande non m te bezwen w wi. Se Bondye k voye w la mwen. M t ap chèche w depi konbyen tan, monchè, e sove w ap sove m la, madanm mwen tèt anba lopital la. Èske w konprann? M pa ka, m pa gon goud nan bounda m menm. Èske w konprann? Donk sa yo, tout sa yo, se ansyen politisyen, politisyen jodi a k repran pouvwa yo, ki met peyi a ladann. Se pa gran nèg, sesi, sela, tout gran nèg. Menm mwen, m toujou renmen moun yo di moun yo sa, pou m eklere antèn yo. Lè w nèg se komèsan w ye, lajan w wè wi. Lè w nèg e politik w ap fè, politik san vizyon, se pouvwa w wè. Jodi a w tonbe, ou dematon ou gade pou wè kijan pou repran pouvwa a. E lè sa w ap reprann nenpòt kijan. Men menm, m ap retounen pou menm bagay la ankò, Melissa, pou m di w ke kesyon w lan m reponn li deja, men m tou pase pran tout moun. Stabilite politik se li k ap jere peyi a. Pa gen ankenn prezidan ki ankenn gouvèneman, si w pa met stabilite politik ki ka fè peyi sa a mache. Dayè mwen di nou ke politisyen yo viv de la politik e se yon gwo malè li ye pou peyi Dayiti. Ou konprann? Donk se sa yo ki pou n korije, ouvè peyi an, bay peyi an, kite moun vin envesti anndan peyi an, pwoteje envestisman moun yo, mete de lwa konfòm, si yon nèg kraze yon bagay ou pran 20 tan prizon, si yon nèg manyen tèl bagay ou fè tan, tan, 20 tan prizon, pa gen jwèt ladann, y ap chèche w jiskaske yo jwenn ou, mete de baliz, èske w konprann, bay moun garanti pou moun vin envesti. Tout sa w ap poze m kesyon w la, li tounen yon sèl kote, stabilite politik e la vrè, hein. E pa stabilite politik pou lè pati politik e pou lè zami, men son stabilite politik pou tout moun ki gade Ayiti. Paske, lè yon nèg gade yon peyi, w ap vin envesti ladan l, ou gad tout sa l genyen, ou gad si l gen wout, ou gad kote machandiz ou pwale, ki bò w ap resevwa machandiz. Ayisyen poko janm konprann ke jodi a gen 2 pò sèlman an Ayiti ki entènasyonal. 2 pò ki entènasyonal, yon peyi ka ouvè. Tout lòt pò yo, e ti pò ki sot pran ti bato, sot Akòdya, Chipin, ki pran machin, ki pran pèpè. Sa pa anyen. E nèg ki byen kalkile, k ap fè kòb yo, ki entelijan, ki mete yon biznis. Men sa, sa yo di, e kokorat. Sa e ti bagay piti yo ye, a poko bagay pou peyi. E m ap pale peyi, chak depatman vrèman gen pò yo. E pò wi m ap pale w, e pa ti pò ke ti bato 80,000 sak siman ka rantre, yon bato 500,000 sak siman pa ka rantre. Ayisyen poko konn sa yo. Paske m konn wè y ap joure sou pò Jakmèl. Pò Jakmèl se yon pò li ye, pò li pa entènasyonal. Li ka, ou ka pran bato sot tout kote ou vle, men gen de bato ki pa ka rantre la a. Ki pa ka rantre paske ou pa gen pò. Pò la pa entènasyonal. E si w monte sou Google la, ou mande, ou gade, ou gad konbyen pò Ayiti gen, li gen 2. Menm pò Senlwi an poko entènasyonal. Menm lè l ka resevwa de bato, men l poko entènasyonal paske gen yon pakèt bagay pou mete pou l entènasyonal. Èske w konprann sa m vle di nou an? Se sa pou n eklere moun yo. Ay moun yo pa eklere. Nan yo gen diplòm, yo gen doktora nan men yo, yo gen metriz, men yo pa eklere. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!